Egzamen rive, ti blòdè te ret nan fòm, ti blòdè pa t etidye, kounye a pye m mele nan egzamen an. M lage kò m nan yon paj. Kisa m fè? Jan l tonbe, l tonbe, m ap lage kò m nan yon paj li ye. Se? Zò a de kabès? Mwen menm mèt la, sa k gen la? Mezanmi, sa met se konsa frè? A, ou konnen, pandan tout ane a ti nèg t ap fè chacha. A, e lè egzamen pral rive, lè sa w ap manje kabann. Egzamen rive, l pa monchè. A, mezanmi, yo pa t ban m tan, mèt la. M ka poze w kesyon? A, mèt la, deja, e. Ou konnen mwen menm m p ap pran anpil tan. A, ou konn sa, monchè. Pa mal pou kapte. Comment s'appelle celui qui a écrit l'histoire? Istwa? Istoryen. Istoryen? Se vre. Bèl bagay. Comment s'appelle celui qui aime la musique? Celui qui aime la musique. Est un musicien. Vwala, monchè, m konnen w t ap ban m sa. Bon dènye la, frè. Bon dènye la. Poze m li. Comment s'appelle celui qui aime la nourriture? Est un nourriticien. Ok, papa. Nourriticien. Ok, papa. Kraze bèt. Kraze bèt ou kwè se p ap kraze yon grenn mòpyon. Mèsi. Eh, gad yon pawòl, mesye. Ou pa ka lage l konsa. Jan w ap lage l la pa bon.